Voye foto a ba Rinaldo, telefòn mwen anndan. Telefòn mwen anndan, m pap ka rantre al pran telefòn mwen. Bon, ou pa ka rantre. Bon, si w vle, ou nan telefòn. Non, sa m vle fè w konprann, m pa gen telefòn nan men m, se sa m vle di w. Ya, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, m ap voye l ba li. Se sa m vle di w. Pa ban m ti dlo m bwè, cheri, pa ban m dlo glase. Tranbleman fèk pase la zanmi m, kay la kraze menm. W ap gade l jan w wè l la la frè m. Kosmopolit kraze, yon pati nan Kosmopolit kraze. E sa se Kosmopolit n ap gade la, yon pati kraze nan zòn Filwa. E sa kraze nèt. Se terib, e sou 3 founen nèg. Deja sa se Kosmopolit, premye imaj apre tranblemanntè tè a. E Kosmopolit ki gon bò, ki kraze nèt. Ok, sa se Kosmopolit n ap gade la ki tonbe. Anpil, pou le moman, anpil kay kraze Okay. Bon, sètènman gen anpil moun ki blese nan lari a, anpil mouvman ale retou, e konsa bagay la ye. Tranbleman de tè a pase fò. Mezanmi, an dirèk, an dirèk, pandan m ap fè spò konsa, erezman pou mwen, kote mwen ye an pa tonbe. Men gon gwo tranbleman de tè ki fèk pase Okay la. Pou kantite kay m, pou sa m wè a, se ekivalan de 12 janvye. Mèsi Bondye nèg sa pa tonbe. Wou! Mwen menm sa m fè, m kouri, m al kanpe devan yon kay ki gentan kraze, paske m konnen li pa ka kraze pi ba toujou. Men, bagay yo di. Bagay yo di. Donk mwen menm mwen byen, men m poko konnen anyen ankò. Ok, sa se Okay, touswit apre tranbleman de tè a, n ap gade gen anpil dlo k ap soti anba kay, tankou nou kapab remake la jiska prezan. Ok, se Okay. Ok, gen moun. Gen moun ki faktire, sanble se gen moun ki frape. Ok. Ok, sa se Okay, touswit apre tranbleman de tè a. N ap gade la. Bagay yo cho. Ok, sa se legliz de Dieu Réformé des Cayes. Ok, sa se tèt la tonbe. Nou ka remake li pa gen tèt. Ok. Nou kapab remake tèt la, tèt legliz la ale. E yon moun ki te konnen ri kapital, li kapab remake pa gen. Ok. Ok. Gon kay ki tonbe la nan Cartagena, nou pral gade kay la ansanm avè w. Ok, nou pral gade kay sa avè w nan Cartagena. Gen anpil emosyon. Anpil emosyon. Ok, nou kapab wè. Wè. Ok, gen moun ki blese, nou kapab remake kèk moun ki blese. Ok, anpil, anpil emosyon, sezisman. Sa se ri Cartagena e Châteaudun. Nou kapab remake kay sa, nan Cartagena, anpil moun konnen l. Ok. Ok. Ok, sa vle di ke kay, ok, kay sa tonbe nèt. Nou kapab remake kay sa tonbe nèt, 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 nèt. Ok. Kay sa tonbe nèt. Cartagena. Ok, sa se yon apatman. Ok. Ok, kay sa, nou kapab remake. Ok. Mesye a mete yon moto la. Ok. Anpil moun. Anpil moun frape la, se lopital yo pral avè yo. An di kay sa se yon etaj. Ok, nou kapab remake, nou kapab remake, Okay kounye a la. Okay. Okay, Okay, Okay grav la. Tout moun anfòm, tout moun anfòm. Non, m pa ko wè afè, al bay pou wè. Ok, men ni. Sa se yon dezyèm kay ki tonbe. Nou kapab remake, n ap gade si nou ka fè w viv sa k ap pase an imaj la. Nou wè kay la. Ok, kay sa tonbe. Ok, n ap siyale gen anpil moun y ap kouri lopital avè yo ki frape nan okazyon sa. Ok, sa se yon jèn. Sa se yon jèn. Ok. Lè mwen yon minit. Lè mwen yon minit, yon minit. Ok. Elèv UNDH yo, Notre Dame yo. Majistra! Ok, sa se majistra Moriné ki nan lari la, k ap chache madanm ni ke l pa wè. Ok. Ok, sa di ke tout moun nan lari la, UNDH, tout elèv yo deyò. N ap eseye vire telefòn nan, li pa kapab. Rotasyon, rotasyon. Ok. N ap gade si telefòn nan ka vire. Ok. Ok, li pa ka vire. Sa, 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 tout moun. Prezidan, hey! Ok. Prezidan. Hey! Prezidan! Hey! Telefòn mwen pèdi nan lakou a. Telefòn mwen pèdi, prezidan. Gade pou mwen. Telefòn mwen pèdi la wi, prezidan. Gade, gade pou syèl la. Ok, pa gen pwoblèm. Ok. Sa se Okay n ap gade la. Sa se sitiyasyon an tousuit apre tranbleman de tè a. Ok tout moun deyò. Ok. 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 Tout bagay anfòm wi. N ap gade? Ya pa gen pwoblèm. Ok, ok. Ok, sa se moun yo. Ki nan lari. Li tèlman pase piti nan Ansapit gen moun ki pa menm santi l. Mèsi anpil Ansapit e mèsi a Radio Télé Voix de la Frontière e la station du député Patrick Robinson ki depi plizyè mwa releye moman verite. Guito Mathieu pa rele m, Guito Mathieu m pa ka pran apèl la, si m pran apèl la, si m pran apèl la li pap bon. Si m pran apèl la li pap bon. Guito Mathieu pa rele, pa rele Guito Mathieu, ekri m pito, pa gen mwayen pou m pran apèl la. Si m pran apèl la, m ap pèdi kontak avèk studio Signal FM. Sa vle di nou pap ka tande moman verite ankò si m pran apèl la. Se sa, e ok, ok, yon nouvo mesaj. Ok, gen kay ki kraze nan Sodo, wi, nou toujou jwenn sa. E mwen se Daniel, m ap koute. Il y a ma femme qui m'appelle, il y a ma femme qui m'appelle, il y a ma femme qui m'appelle. Bon, m ap di madanm mwen ke m pa ka pran apèl la. Paske si m pran apèl la, tout kominikasyon ap koupe. Donk, cheri, m konnen ke w an lye sur. Donk, ou konnen ke w an lye sur. Mwen menm, mwen an lye sur. Mwen an lye sur kote m ye la. Mwen an lye sur. Donk, m vle di madanm mwen, pitit mwen, manman m ki New York, tout frè m ak sè m ki ap tande, ke mwen menm, Peguy Jean, je suis en lieu sûr. Et c'est ma priorité, hein. Mwen an lieu sûr. Bon. E se sa. E bon, e te gen soutnans? Ah bon? E te gen soutnans bonè konsa nan Inivèsite Jakmèl? 8 è di maten te gen soutnans nan Inivèsite Jakmèl? Bon, bon. Ok, gen prizonye ki sove. Lapolis bay gaz nan Jakmèl. Lèzanglè, mèsi majistra Yvon Jérôme. Sitiyasyon grav o nivo Lèzanglè. Sitiyasyon grav o nivo Lèzanglè, selon lansyen mè de Carrefour, Yvon Jérôme. Gen moun ki pran gaz lakrimojèn paske gen prizonye ki sove Jakmèl. Gen ki blese, yo blese. Gen y al lopital aktyèlman pou n eseye antre an kontak ak Jakmèl. Gen yon pwofesè ki ta blese nan Jakmèl. Bon, m pa konnen, Ricardo Fleuridor, m pa konnen kòman Kanperen ye nan moman n ap pale la a. Kòman Kanperen ye? Kite m mande Valery Numa si l branche, voye yon ti mesaj pou mwen pou di m kòman Kanperen ye nan moman n ap pale la a. M ap koute w Manich, anpil kay kraze e toujou gen ti sekous chak moman. Sa se nan komin Manich. Nan komin Manich. Wi, wi, Jeremi gen anpil kay ki kraze Jeremi. Gen anpil kay ki kraze Jeremi. Ok, bonjou Mèt Pegi, mwen se Nazaire Milio, pa gen kay ki ret kanpe nan Jeremi, sitiyasyon grav Jeremi, sitiyasyon grav Jeremi. Ok, nan zòn Bomon, nan zòn Bomon, genyen anpil kay ki kraze. Nan simetyè la, oh, yo pale de sèkèy ki gaye nan lari. Bon, sitiyasyon grav nan Jeremi, antouka, nan Grandans, hein. Sitiyasyon grav. Oditè sa ap blage, oditè, oditè, oditè a mande m pou m retounen nan studio. Oditè, gade tout sakrifis m ap fè la a. Gade tout sakrifis m ap fè la a. Gade tout sakrifis m ap fè la a. Oditè a mande pou mwen retounen nan studio. Non, pa gen sa. Pa gen sa pyès. Pa gen sa pyès. Ok. E j'ai ma famille aussi ki ap dikte m konpòteman pou m genyen. Donk, mwen sakrifye m pou m sèvi sosyete a jodi a. Donk, tout moun la ap chèche antre lakay yo, mete tèt yo nan yon zòn ki safe, ce que mwen fè tou, men avèk yon sousi fondamantal pou m enfòme oditwa la. Mwen se Laurenson, mwen nan komin Bomon, gen anpil, anpil kay ki kraze nan komin Bomon. Gen moun ki mouri tou. Oh, gen kav ki kraze, ki tonbe nan lari. Moun Bomon ap mande sekou. Wi, enfòmasyon sa m fè l konfyans, sitiyasyon an dejenere nan Bomon. M fè enfòmasyon sa konfyans. Donk, mwen se Ernst François, oh, Ernst François Port-de-Paix, Port-de-Paix, e Ernst François, li di se bò 8 è 30 konsa ke tè a kòmanse sekwe, de maniè jeneral. Nou poko ka fè yon bilan nan zòn kote nou ye la, nan zòn Chalè, nan zòn Chalè, nou poko konstate dega. Mèsi anpil a notre ami Ernst François, PDG de Radio New Star à Port-de-Paix, ki releye Moman Verite. Donk, Port-de-Paix, yo poko konstate dega. Ernst François kontinye enfòme nou. M ap mande jounalis yo, se nou menm ki pi enpòtan jodi a pou sosyete a. E se nou menm ki pi enpòtan. Jodi a, se jounalis yo ki pi enpòtan. Jodi a, se medsen yo ki pi enpòtan, se enfimyè yo ki pi enpòtan. Jodi a, se sapè ponpye ki pi enpòtan. Jodi a, se lapolis ki pi enpòtan. E tout moun enpòtan, men kategori m sot site la yo, se yo menm ki plis kapab ede nan kad jefò pou n sove des vies humaines jodi a. Alò, mezanmi, mèsi anpil a notre collaborateur Arias Saint-Fleur, nan legliz katolik Lèzanglè a, te gen batèm, te gen batèm ki t ap fèt nan legliz katolik Lèzanglè a, te gen batèm ki ap fèt, nou aprann ke gen dega. Gen dega ki fèt Lèzanglè. Mèsi, mèsi a notre collaborateur Arias Saint-Fleur. Mezanmi, pa rele m, pa rele m. Nimewo k rele 37 93 36 66 la. Nimewo 37 93 36 66 la, de gras, pa rele m. Pa rele m. Donk, men mesaj yo anpil. Mesaj yo anpil. Wi, wi. Mesaj yo anpil. Ok. Mwen se Jean-Baptiste Léonard. M ap koute nan Boukan Kare, nan Plato Santral. An atandan, nou kontinye chèche enfòmasyon, tout bagay anfòm, pa gen dega. Mèsi, mèsi, mèsi Léonard. Ok, nan Boukan Kare. Mèsi. Boukan Kare, se tou prè Mibalè. Ok, se sa. Mèsi. Donk, fokis la dwe sitou nan zòn Nip, Grandans avèk Sid. Ok. Yo ta pale de, olye de 8 kilomèt de pwofondè, episant lan nan Ti Twou de Nip, gen yon dènye enfòmasyon ke des médias américains pibliye, ki fè eta de 10 kilomèt de pwofondè nan Ti Twou de Nip. Trè byen, fokis lan efektivman, li dwe mete sou depatman Nip, depatman Grandans ak depatman Sid, piske se zòn sa yo ki anrejistre plis dega nan moman n ap pale la. Mèsi. Mèsi. Donk, n ap mande sèvis de sekou yo, ke se swa la direction de la protection civile, ke se swa la Croix-Rouge, lapolis, se sa. Donk, c'est le sud qui est fondamentalement frappé par ce tremblement de terre. C'est le sud. C'est le sud. Donk, se rejyon sid la. Donk, se sa. Rejyon sid la. Merci, merci à mon ami Fernand Alexis, un ancien de la faculté de droit de la promotion 96-2000. Merci, Fernand Alexis. Merci, merci. Donk, se sa. N ap pran lòt enfòmasyon. Bonjou, Mèt Peggy, mwen se Emilio Nazaire. Pa ret kay ki ret kanpe nan seksyon kominal Bomon. Nan seksyon kominal Bomon, pa gen kay ki ret kanpe ankò. Alò, kite m di selon Milio Nazaire. Alò, w konnen lè Ayisyen an di w pa gen k ret kanpe, se fason pa l pou l di w gen anpil ki kraze. Hein? Donk, nou pa pran l nan sans pwòp sa l di a, men l vle di ke gen anpil kay ki kraze nan zòn ki rele Osant. Osante! Antouka, se yon seksyon kominal nan komin Bomon. Komin Bomon nan depatman Grandans, peyi Dayiti. Ban m salye yon konfrè, Gérin Alexandre. M ap mande Gérin Alexandre pou l kapab ekri m tou si l gen enfòmasyon sou Bomon. Jérémie Damary Beaumont, mèsi, gen yon, a wi, yon fokis sou zòn sa yo, paske se la ki genyen plis dega. A wi, selon des médias américains, selon des informations ki vin jwenn mwen nan moman m ap pale la. Nan moman n ap pale la. Donk, se sa, èske mwen kapab, èske mwen kapab jwenn yon entènèt ki fyab la a, pou m ta va verifye kèk done ki vin jwenn mwen la a? Èske mwen an mezi pou m jwenn entènèt kote m ye la a? Bonjou, Mèt Peggy. Se atis Fritz Duchesne nan Brockton. Brockton se nan eta Massachusetts, non lwen de Boston. Di moun yo fè solidarite. Ay, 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 mesaj la pase. M pral wè mesaj la. Li kwè ke li fondamantal ke moun yo fè solidarite. Poko retounen anndan kay. Wi. Sa se yon mesaj fondamantal. Se mesaj Moman Verite, mesaj Signal FM, poko retounen anndan kay yo. Tann otorite yo. Genyen, alò, enstitisyon ki